Cilia Moreno ahí. Un dominicano que me ha engañado, me cometió su celular ahí cobra por 3.000 pesos. Cuando me dio ese celular, que entonces él hace de blog. Un dominicano que hace eso. Y digo, haitiano es malo, tiene más dominicano que malo que haitiano. ¿Y dónde fue? ¿Dónde fue esto, Moreno? Batey ayer. En Batey Seis. Entonces te vendieron ese celular como si fuera un celular. Sí. Y lo que te pusieron fue un pedazo de piedra. Sí. Mira lo que le dieron por un celular. Mira qué injusticia. A este pobre moreno que lo que hace es trabajar. Pero es un abuso, ¿verdad? Lo que están haciendo, porque si uno después para vender un celular y se la dan eso. Bon, zanmi m yo, kòman nou ye? Nou sot tande konfrè sa la a, eleman sa a, e k ap pale, ki viktim de sa yon dominiken fè l. E kòm misye prèske se an espanyòl ke l pale, m kwè anpil nan nou petèt e ka pa tande e sa k ap di an, men m pral esplike nou fè a byen. Eleman sa a, misye te gen vizyon pou l achte yon telefòn. Enben, sa k vin pase misye, misye jwenn ansanm avèk yon dominiken ki vann li yon telefòn. Ebyen, lè misye rive lakay li, telefòn sa l jwenn anndan bwat la, gen istwa pou w tande wi. Telefòn sa misye jwenn anndan bwat la, lè l retire telefòn nan nan po l, epitou pou l tcheke l byen, se yon wòch. Nou ka twouve sa biza, men li la, men li. Se yon wòch, yo byen taye wòch la, yo fè l fòm, yon fòm telefòn. Epi yo foure wòch la, men jan yo byen taye wòch la tou, jan w gade l, ou wè l ba w vizaj vrèman telefòn nan. Epi, pov malere a, podyab, li peye yon wòch, pri l pa vo. Enben, apre sa, misye ap chache dominiken, li pa wè si l moute, si l desann. Epi bwat la nan men misye nan sachè nòmalman. Ou konprann, tankou se yon telefòn vrèman. Donk, m ap mande eleman sa a ki se yon Ayisyen ke l ye, k ap viv an Repiblik Dominikèn. M ap mande èske misye se nan syèl li soti l tonbe sou latè? Paske jan yo di Ayisyen vivan, jan yo di Ayisyen vivan, Ayisyen entèlijan, men misye menm gèlè pa soti nan ras Ayisyen an. Pou yon nèg ta ka di m, ou pa dwoge, hein, ni ou pa sou, ou pa sou pou arive peye yon wòch pou yon telefòn. Ou gen istwa pou w tande mezanmi. Sètadi Ayisyen sa a pa soti nan ras Ayisyen entèlijan yo. Gen moun ki ta ka di se pèn pou n ta pran pou eleman. Men eleman an, ou pa ka ap achte chat nan makout. Fò, menm si moun nan ta di w non, se yon bon telefòn, lè w rive lakay ou, ou konprann, ou rive lakay ou, w ap pran san w pou w gad telefòn nan. Men se kòb w ap envesti. Fò w gade vrèman sa w ap achte a. Fò moun nan eseye l ba ou. Enben misye menm menm, kòm li wè aparans bwat, li gad bagay la anndan pòch, ou konprann? E se yon wòch ke yo byen taye. Bon! E mezanmi nou rete la, se zen sa nou te bezwen pase ba nou, pou n montre nou sa dominiken fè pòv ayisyen an. E mèsi nou menm ki t ap gade, ki t ap swiv istori an. E nou espere pwochèn fwa e sou chanèl la n ap toujou kapab jwenn okazyon jwenn plis bagay toujou. Nou pa la sèlman pou nou bay bout videyo pou nou fè kè nou kontan, pou nou fè fim, men nou la tou pou nou anonse nou e kèk nouvèl konsa k ap fè aktyalite nan moman. Mèsi anpil e si tout fwa videyo sa fè w plezi, ou ka pataje l avèk zanmi w, epi n ap envite w tou e s'il le faut ou kapab abòne avè nou, abòne a chanèl la, epi peze ti klòch la e pou si tout fwa lè videyo moute ankò ou kapab jwenn notifikasyon yo. E pataje, fè kòmantè tou, kite kòmantè pou nou. Epi pa bliye ba nou le pouce, like, e pa bliye ba nou mezanmi, nou kontan. E kòm toujou, nou toujou di, non pa nou se Maximon ki te avèk nou. Mèsi anpil, bye bye.